Mesye, mwen gen yon ti kesyon pou nou, ti devinèt. Bon, pa kesyon, devinèt. Nèg ki ka reponn li aprè m lan, m ap fè l yon kado. N ap tande w. Mwen renmen nèg andeyò m yo, m ka reponn yo. M ka reponn tout bagay. M konnen, m konnen. Nou tout se nèg andeyò. Nou tout ka reponn. Ebyen mesye, m ap fè l kado mont sa. Nèg ki ka reponn li an, m ap ba li l. N ap repete l byen rapid jan m pral repete l la. N ap repete l. Yon moun pou ki repete l avan, epi aprè yon lòt moun aprann. Men, nèg ki vle kenbe l, kenbe l. Nèg ki vle reponn aprann. Ok. Anba plan pye frè Pyè plen pyan. Anba plan pye frè Pyè plen pyan. Pa gon lòt nèg ki ka reponn. Ok. M ap pran, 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 m ap pran. Non, ok. M ap pran, non, m ap pran. Anba plan pye frè Pyè plen pyan. Ya, ki lòt moun nan ou pèdi, ou pèdi. Ya. W ap reponn? Wi. Ebyen reponn. Anba plan pye frè Pyè. Se pa bon menm. Oh! Ah, epi se pa nèg andeyò, non, mesye. E pa fòt mwen, monchè. Ya, ok. Bon, mesye, mwen menm. E pa fòt mwen. Ti jwè sa di m son ti jwè andeyò. Ya, ok, ok. Repoze kesyon ankò. Ok. Reponn rapid. Ya, byen rapid. Anba plan pye frè Pyè plen pyan. Anba plan pye frè Pyè plen pyan.